Unitransfer pran tou? Yeah, m kwè sa. Yeah, se bèl bagay Ayiti ap fè. Men gouvènman ameriken pa vle vòlè nou. Ok, mwen nan yon Western Union la, mwen ap pale avèk yon moun ki ap, you know, resevwa transfè nan zòn mwen, e li deklare mwen ke nan yon resi, yon moun ki ban mwen resi la, gen 2 resi, dola 50 lan pa pran. Nou bezwen kanpe kounye a pou nou konnen kijan fè nan sistèm nan, dola 50 lan pa pran. Ann ale. Nou pral montre w yon papye ki ta sipoze genyen ladan li, ok, dola 50 lan pa pran, ok, se yon premye resi. Nou la. 50 dola koute w 5 dola, alright, 50 dola montre ke, e gon dezyèm resi yo ban m la ankò, ok, e dezyèm resi sa eksplike klèman pa A plis B ke lajan dola 50 lan pa pran ankò. Gon dezyèm resi kanmenm la, kisa dezyèm resi a di? Dezyèm resi a montre klèman ke Western Union, men ni ankò, Western Union, dola 50 lan pa pran. Dakò? Mentnan kounye a, m pral pale a misye. Sir, how you doing, man? I'm fine. So now, how would you please explain to the Haitian people why the dollar 50 doesn't show up on the receipt? Because Western, yesterday Western no take. They change it. They change the policy. What's the policy? They said no charge dollar 50 for Western Union. Okay, therefore, Western Union, okay, made it official yesterday on the system. They are not supposed to collect the dollar 50 from any money sender. Yes, only Western Union. Only Western Union. Ok, now, kanpe la. Ou voye lajan Ayiti, ou di m pa montre vizaj ou, w ap montre m resi CAM transfè pa w la. Wi. Resi CAM transfè pa w la, yo pran dola 50 la. Dola 50. Mwen fè de, mwen fè de transfè maten an. Ya. Youn pou 100 dola m voye ba yon malere. Ya. Ki di m li grangou ak fanmi n. Ya. Youn pou 150 dola pou de fanmi. Ok. Yo pran dola 50, yo pran dola 50 lan. Ok, yo pran dola 50 lan nan CAM transfè e ou voye kòb la, ou wè yo pran dola 50 lan. Wi. Sir, so, as Western Union sent a note out to explain the Western Union, you know, receiving the money in Haiti, are they gonna collect it in Haiti? They no charge dollar 50. They don't charge dollar 50 in Haiti as well. Yes. So therefore, Yeah. if, let's say I was sending some money. Whatever the money, Yeah. person receive. Whatever, suppose you send 150. Yeah. The receiver receive 150 flat. So therefore, let's say I wanna send $50 to Haiti. Yeah. And if I come here, you're not gonna ask me, you want to send the dollar 50? There's no such thing in the system anymore. Yeah, no more. So therefore, in Haiti, when they're gonna receive that money, Yeah. are they gonna give them $48.50 No. or they should receive $50? $50. Ok, m pa gen anyen pou m di nou ankò, li klè kon dlo kòk, ok? Dola 50 lan, ofisyèlman m di nou sa, pa ka gen dola 50 ankò. Paske menm nan Western Union la, ban m montre nou byen, Western Union deklare ke yo pa ka pran dola 50 lan pa bò isit, men ni, m nan Western Union, ok? Si yon moun pran dola 50 lan sou ou Ayiti, fò w mande l sa pou l fè avè l. Ban m montre nou agent lan ki di m sa. Mesye sa n ap gade la, sot di mwen ke dola 50 lan nan sistèm nan, yo pa pran l ankò. Madam, ou menm ki sot voye kòb, èske yo te konn pran kòb la sou moun ann Ayiti? Wi, yo te konn pran li. Ou di m pa montre vizaj ou, pa gen pwoblèm. Non. Ann ale. Wi, yo te konn pran l. Yè mwen voye 50 dola, yo pa pran l ladan l, yo pran l Ayiti nan men ni. Ok, sa vle di ke Western Union kounye a, lajan sa ou te konn voye a, yo pa fòse w ba li ankò. Non, non, yo pa. E ou tande sa mesye a sot di? Wi, m tande sa mesye a sot di la? Mesye a di konsa ke policy an yo chanje li, ou pa sipoze pran dola 50 lan sou isit. Men Ayiti tou yo pa sipoze pran ni, paske sa se abi l rele. So, men li di tou, yo pran ni Ayiti. Men li menm li di ke Western Union Ayiti a pa dwe chaje l paske policy a chanje nan Western Union. Wi, e sa l di. E ou menm ki voye kòb nan Unitransfer, non, nan Cam Transfer, kisa ou ta di ou menm? Paske lajan k nan men w lan, ou montre m yon resi la a, yo montre w resi a, e men resi Western Union yo, yo montre m la talè a, dam nan sot montre m la a, nan kòb ke l voye a, yo pa pran l, yo pa pran dola 50 lan, men ni, tou lè de resi yo yo ban mwen yo la a, n ap gade avèk mwen, Western Union, pa gen dola 50, men ni, dakò? Western Union pa gen dola 50. Western Union pa gen dola 50. Epi tou moun Ayiti tou sipoze kanpe tou. Si y ap pran dola 50 lan sou nou, e pou nou kanpe pou nou di tounen lajan an back, paske policy an chanje. E isit la mesye a sot di m ke yo pa dwe pran dola 50 lan. Dakò? Wi mon frè, ou menm resi pa w yo montre m yo ankò. Wi. Men resi m yo mesye. Sa vle di ke n ap pral pran 2 resi sa yo, n ap mete yo ansanm pou n montre yo. Ka m pran dola 50. Ok, n ap montre 2 resi sa yo. Donk, m pral montre w sa, ou menm madam, ou sot ban m resi pa w la, right? Yeah. Mentnan, resi sa w ban mwen la, ann matche tou lè 2. Western Union pa w, sa a genyen dola, pa gen dola 50 lan. E pa w la nan Cam Transfer gen dola 50 lan, pa vre? Wi, mesye. Ce qui veut dire que Cam Transfer toujou ap pran dola 50 lan li menm. Wi. E yo chaje w dola 50 lan ou menm. Wi, yo chaje m li. Men menm resi sa madam nan montre m la, li montre m ke dola 50 lan, yo pa pran l nan Western Union, e mesye k ap kolekte pou Western Union nan, li di ke yo pa sipoze pran dola 50 lan. Se sa. Kisa w ta di ou menm? Non, sa mwen menm mwen sa se mechanste. Pou jan peyi an ye la, pèp lan pa ka pa ka achte manje, ok, pèp la pa yo nan yo nan pwoblèm tèt chaje, pa gen sekirite, epi mezanmi tout moun ap rele dyaspora pou di dyaspora ede nou, nou pa gen anyen, epi si map voye yon 30 dola ba yon moun, pou kounya pou dim fòm met dola 50 sou li, pandan ke dola 50 lan e pa sekirite l bay bay nan peyi an, dola 50 lan e pa wout nou pral fè nan peyi an, dola 50 lan se nan pòch vakabon l pwale pou nèg ap okipe tout de twa mennaj yo. Huh? Right here. De twa mennaj yo. Li pa fè sans mezanmi. Ok, Pèp la mèsi. mérite yon souf. Mèsi mesye. Mèsi anpil. M ap montre moun yo nan adrès Western Union kote m soti a la, men ni. Se yon Western Union ki nan zòn sa a. Men adrès la. Li nan Foster and Newkirk. Non, se Newkirk and Bedford. M ap montre nou adrès la. Men ni. Ce qui veut dire que m ap reprann pou nou. Anndan Western Union kote m ye a la, non sèlman resi a fi a ban mwen la, dola 50 la pa ladan l, pa vre madam? Wi. Dola 50 lan men resi a, n ap gade l ankò. Wi. Dola 50 lan Western Union pa pran dola 50 lan, e mesye a sot pale. Oparavan nou te konn peye dola 50 lan. Dakò. E mesye a sot pale la talè a, li di ke li menm nan Western Union nan, yo kanpe pa li si dola 50 lan. Sa se yon ansyen resi ke w genyen. Ann montre yo de resi diferan, pa vre? Wi. Nou gen yon resi la a, yo te konn pran dola 50 lan men ni. Wi. E kounye a la a, yo pa pran l ankò. Yo pa pran l ankò la a, yo pa manyen l. Pa vre? Non, non. Dakò madam, mèsi anpil. Dakò. Ok, m reprann li pou nou. M ap reprann li pou nou ankò e m ap eksplike nou trè byen. Mesye sa a n ap gade anndan an, lè nou regade videyo a, li menm li di ke Mesye sa a men ni. Ok, men ni. Men l anndan an. Western Union kanpe dola 50 lan. Li menm ankò li di nan videyo a, se yon policy ke l te ye apati de yè, li menm nan sistèm pa l la, Western Union pa pran dola 50 lan. Ok? E li menm ankò li di ke yo pa sipoze pran dola 50 lan nan Western Union ki an Ayiti a. Dakò? Mèsi anpil. M pa gen anyen m ap di nou ankò. Lè n al nan Western Union, pran videyo sa a al avèk li. Dakò? Jwèt pou nou. Babay.